Mezanmi pa ale san w pa abòne avèk chanèl la. Avèk chanèl sa, w ap jwenn anpil plezi k ap pral genyen sou platfòm nan. Dat m nan wout la la, dat m nan wout la la. Jodi a m resi soti deyò. Pwodwi a bon vre. Men lari a pa bon, m pa ka soti konsa non. Sa vrèman chache nou pa janm ka jwenn li. Yon frè levanjil, ban m al mande. Sa frè, kòman w ye? Oh! Men m konnen w baz. W ap ban m lame. Non, e pa anyen non, frè a. Papa m wi. Anfòm. Papa m wi, m t ap chache m pa janm wè l depi avanyè. Papa w, kòman l rele? M bliye non l wi. M pa wè moun konn, m pa wè. Depi avanyè l. Depi avanyè la. M kite lakay la, m pa janm wè l. Ah. Enpòtan. Mwen menm depi avanyè la m nan raje la, m ap bat pou m soti, jodi a m resi soti. Voye yo voye w. Non. Non. Voye yo voye w. Kòman sa? Non. M ap mache, m ap mache la depi avanyè m nan forè la, m pa janm jwenn yon moun ki di m men yon chemen pou m soti, epi kou m soti a lè sa a m mande m kote, kòman yo di, yo di pou sa, fè di, kote a rive pou sa, m pa konnen non, m pa wè, m pa wè moun konsa, m pa wè ni papa m, m pa konn si se papa w kòman w te di a, m pa wè. Si w bezwen rive pi ba oubyen kontinye chache nan zòn ou ye la paske m pa konnen, m pase m ap pase e nan levanjil la m t ap mache bay kounya m t ap mache bay levanjil la. Sa vle di w pèdi? Non, m pa pèdi. Si m te pèdi, m pa t ap soti. Bon Bondye moutre m wout pou m soti monchè, m wè Bondye bon. Sa w ap tann pou asepte Bondye? M p ap tann anyen non. Ou se Ludjie ou menm? Mwen m se Menm non m bliye wi. Ou rekonèt mwen ti gason, ou di m tonton an. Manman m te di m, bon mwen, dezole. M kite telefòn nan lakay. Manman m te di m on nèg wouj konsa papa m. Mesye kijan w rele menm? Bon ou poko ban m non w, ou vle pou m ba w non m. Ok, li di papa m te kite l depi lè li te fè m. Men ou te ban m on non, ki non w te ban mwen? M te rele w Piti Lari a. Ah, se ou menm menm. M konnen ou rele, m pa sonje non w non. Men li te ban m on foto. Lè m t ap pran lari a pou m chache foto w ou te fè avè l. Monchè sa bon. Non. Si e bon, bon, di m wi. Non. Di m wi. Non, non, non. Paske avèk Bondye, m pa gen anyen m pè non. Bondye m ap sèvi a pi gran pase tout sa w wè ka vò yo wi. Non pè a. Depi lè m te fèt, manman m di papa m te kite l. Kounya la, li te ban m on non. Piti lari a. Pou sa m rele wi. Piti lari a? Wi. Poukisa e non sa ou chwazi ba ou menm? Valè non k genyen, valè bèl non k genyen. Abraham, Jolibra. E pitit gason m pa t janm wè w pitit gason. Bon e ou k te kite m lakay la, ou t ale, ou te kite manman m. E pa mwen ki te kite manman w. Manman w t ap mal fonksyone ansanm avè m ki fè m arive kite l. Men, ou te di l konsa. E li ou pa bezwen l ankò, ou bezwen li ou menm, ou te di l, e sa w te di l. Men paske l t ap mal fonksyone avè m menm. L ap mal fonksyone avè m. Men poukisa e lè l fin fè m nan ou kite l? E pa lè l fin fè w. Ou pa t bezwen m. E pa lè l fin fè w la m kite w. Men, a tout, m te kite a manman w, m te manntene w tout bagay, m te konn ba w manje, m te konn ba w bwè, m te konn ba l kòb pou l fè manje pou ou. E kounye a poukisa w pa ban mwen l? Poukisa m pa ba ou l? Damba! Jodi a, m vin la a devan w. Ou konnen tout kote ke m pase, m an difikilte, m an danje. Ou toujou ban m fòs. Ou toujou la, ou toujou fè m wè w. Kòman w ap deplore konsa Damba? Men kraze m. M gentan konn tout sa w ka fè Damba. M gentan konn tout sa w ka di. Mèt pa pale m konn lang ou. M konn langaj ou. Mwen menm sanfwen. Tonnè kraze m, jodi a m p ap pè. Sa w te fè m lòt jou a se pa li k ap rive la jodi a. Antouka Damba, m mande w pasaj, m mande w fòs, paske m tande w frè levanjil deyò a, pou m ka konbat avè l. Pou m ka fè tout degre w te moutre m yo, pou m fout li atè, paske m pa bay levanjil pye sou mwen. Antouka Damba, vin mande w fòs an avan, vin mande w fòs an premye, nou nan batay. M te rive yon epòk, ou te kite kay manman w, ou t al nan vakabon, m pa t janm wè w. Nan vakabon E kounya la m kwaze avè w. E ou m t ap chache wi. M pa konn konbyen mwa non m genyen m pa chache w. Mèsi wi Jezi. M ap chache w m pa jwenn ou. Mèsi wi Jezi ou fè m jwenn ou. N ap tou ale. Men pitit gason m. Ale non pitit gason m. Paske pitit gason m. Bon bay sou la non. Talè pitit gason m, pase m pa t panse m t ap kontre avè w e nan wout mwen la m prale la, nan wout gason m, m prale la, ou e timoun wout sa yo pa fèt pou mwen. E pa gen lè m nan dyab yo, m nan dyab la menm. Bon menm ou menm ap pase nan dyab la. Kote m pase viv la ankò Bondye papa non raje ankò. M sot nan raje, m jwenn lari kounya m tonbe nan raje ankò. Tèlman gen lè yon santi yon bagay nan zòn nan la k pa bon. Zòn nan pa bon menm, menm, menm. Men avèk bib sa, avèk sa, avèk sa, vèsè sa, anvan m soti maten an, kote m te dòmi nan raje a, vèsè sa, kèlkeswa sa m ta chwazi, m ta kontre avè l nan wout la, m ap li vèsè sa sou non l, sou non l, e m ap jete l nan non Bondye. M ale, m ale, m ale, m ale, m ale. Non, non, pitit gason m, ban m lanmen non, pitit gason m. Non, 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 m pa ba w lanmen ankò, non, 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 Menm sa m nan dya. Ma di manman m sa, ma di manman m sa. Se ta vre, nan lavi sa la. Nou chache moun tout jan vre! Nè kraze m, nou chache moun tout jan vre! On malpwòpte bib nan men w tout tan, tout la sent jounen. Kote m ye la? Nou nan mouda m toujou. Nè kraze m. Men nou menm frè levanjil sa yo, nou fout anraje. Nou, bon, kounya, ou vin la, fè m sote nan wout mwen konsa. Ou fout fè m sote, ou fè m pase nan raje kote menm fout tonbe m te ka tonbe nan baran. Kounya, nou pran ti pòz, ti vès sou nou, tout la sent jounen. Pou nou mache fè malfetè nan raje sa la, sa la merite w. Sa la merite w. Sa pa pou vwa danba. Pa pou vwa danba. Sa m ap pot laviktwa. Di la, yon moun ki gen pitit li, li bezwen vann li pou l fè kisa? Poukisa l bezwen vann pitit sa? Ah, m pa ka di non, m pa ka ba w tout esplikasyon de sa paske e lòt bò a la m t ap pase nan yon raje la, m te wè, m wè l men m rekonèt li lontan, men m pa panse si se nan bagay sa yo l te lage tèt li. Sa a, m ap pot laviktwa. M ap pot laviktwa. Antouka, ban m di w. Avèk bib sa. Tonnè kraze m avèk bib ou a. Si m di konsa ke kounya la pou dan m pa fè fè ravaj. Mwen menm m ap lage w atè avèk sa. Antouka, m pa vin la pou m pale anpil avèk frè levanjil sal. On bann bagay ranyon sal sou nou tankou bagay bèf moule. Ou pa wè sa k sou a? Men gade, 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 gade. Sa. Ou pa, gade pa byen. Sa. Tonnè kraze m sa yo peche mwen. Sa yo sou mwen an fout koute m lajan tou. M ka retire sa yo menm fout atè a tou. Sa. Pa pou vwa Danba ki ban m fòs. Pa pou vwa Danba. Antouka, m envite w, lè m ap pase nan wout mwen, chache chemen w, paske levanjil pa rantre nan raje sa. Talè sa nap fè konsa guys hein nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi abòne a chanèl la ou konprann nou renmen nou e pou nou nap travay alò.